la de apui bidjetè. E m t ap tande entèvansyon w nan talè a tou, pou t ap di ke nou pa pral fè eleksyon nan 2 zan, nan 3 zan, nan 4 an. Poko ap gen eleksyon. Eta jeneral pou fèt. Dakò, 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 dakò. Sètadi ke nou pral mete yon gouvènman pwovizwa. Wi. Ou panse lè sa a n ap jwenn apui bidjetè? Alò ou panse kòmsi kominote entènasyonal la ap dakò ke nan ti kwen an la n ap fè ti komik chak jou, nou mete yon pouvwa, nou retire l, nou fè yon tranzisyon, nou fè yon lòt. Non, m ta renmen w di m, èske w panse kòmsi kominote entènasyonal la pral ban nou apui bidjetè avèk yon gouvènman pwovizwa, petèt ki p ap konstitisyonèl ditou, n ap annik vin avè l, nou mete l. Ban m mande w, Senatè Moïse, èske sa rive dèfwa nou santi n ap fè demokrasi oubyen n santi nou evolye kòmsi nan mach n ap fè vè la demokrasi oubyen vè la demokratizasyon d'Ayiti? Èske pandan 31, 32 zan sa yo, èske nou santi nou fon ti avanse? Sa vle di, olye nou ta kòmsi mobilize, mete baton nan wou moun ki prezidan pou l fè eleksyon, pou l chanje lavi popilasyon an, e di nou di dechoukay, revolisyon, e sere boulon, ou konprann, kraze, brize. Èske kòmsi, èske nou wè yon modèl demokrasi konsa nan yon lòt peyi ki fè kòmsi nou chwazi pandan tout tan nou, tout sa pou n enplante ann Ayiti se sa, alò ke mwen menm m ap gad Etazini, m gad Kanada, m gad Lafrans, m gad yon pakèt lòt peyi, e pa konsa m wè yo fè l. Modèl pa nou an, sa l ye egzakteman? Trè byen, Marco. Lè yon peyi pa stab, lè gen 5 pousan moun ki kontwole ekonomi peyi an, lè klas mwayèn nan pa ka siviv, lè gen 55 milya de goud ke yo bay chak ane nan bank yo, 5 oubyen 6 fwa nou pran 50 milya, 5 milya rete pou 11 milyon abitan, e se pa nou ki ka jwenn li. Lè gon peyi, ou ka pwodui tout kalite bagay, ou ka pwodui nan Latibonit, ou ka fè elvaj nan Plato Santral, ou ka devlope touris. Lè gen yon gouvèneman ki konsyone sa a, lè se elit ki kontwole mwayen pwodiksyon yo, ki kontwole bank yo, ki kontwole tè yo, ki kontwole mache ekonomik nan, se yon kò k ap mete prezidan pou konsolide aki ekonomik yo gen nan men yo, w ap toujou jwenn mouvman sa yo. Lè gen yon prezidan ki eli demokratikman, gen yon ti gwoup k ap dirije peyi an, yo pa dakò avè l, yo bay koudeta. Lè genyen yon pa k ap fèt ann avan pou n soti la a, lè gen eleksyon ki fèt, pèp la chwazi moun ki pou dirije l, yo koule moun nan, yo mete moun pa yo. Lè gen BRID ki toujou ap fè sondaj pou di men ki moun ki devan, alòske se pa vre. Lè genyen yon seri de medya k ap pwovoke moun pou yon pouvwa k ap kòripsyon. Lè genyen lekòl, timoun ap resite pa kè, lemonn ap avanse. Nou rate tout gwo revolisyon ki fèt nan monn nan. Ke revolisyon endistriyèl, ke revolisyon vè, ke revolisyon teknoloji, nou rate tout! Lè genyen moun k ap viv nan pil fatra, lè genyen blakawout anwo, blakawout anba, w ap toujou jwenn de jan de mouvman sa yo. Okontrè, pèp ayisyen se yon pèp vayan. Okontrè, Mako, gen de chwa, Mako, pou yo fè. Moun k ap tande m, swa aleksteryè oubyen anndan peyi an, gen de chwa, wi. Mako, gen de chwa. Ou wè sa k rive la a? Pèp ayisyen se yon gran pèp, wi. Yo gen de chwa. Oubyen nou rete an silans, nou di nou dakò avèk sa k fèt la, epi lè sa konn sa k rive? M wè tranblemanntè la pase, gen 20 moun ki mouri, m tande anpil pale. Poutan, chak jou gen moun ki mouri ak grangou ak mizè anndan peyi an, wi. An Mako, moun yo pa ka voye timoun lekòl. Ou rive lopital jeneral, hein, menm yon aspirin ou pap jwenn. Se nòmal pou gen jan de mouvman sa yo. Men n ap rive yon kote Mako. Si lè m t al nan eleksyon yo, se sèl nou Mako ki te prezante yon pwogram pa rapò sa w t ap di la, kontrèman sa w te panse an, nou Moyiz Jean Chal nou te prezante yon pwogram. Nou di men pwogram nou. Men kote nou vle sot avèk peyi an, a kou tèm, a mwayen tèm e a lon tèm. Men laboujwazi pa dakò. Enben, jodi an, lè deba t ap fèt Karibe m kwè w t ap swiv li. Lè yo mande Jovenel kote pwogram ni, ò, li nan tèt li. Yo mande yon lòt kandida kote pwogram ni, li nan USB. Sa vle di se moun k ap pase peyi a nan tenten. Yon kandida di w tè, solèy, se moun k ap pase moun nan tenten. Jodi a Mako, se nòmal. Laboujwazi pa te konnen sa. Yo te konnen trake nou anwo, trake nou anba, epi yo enpoze. Yo rele sa mennen koulèv la lekòl se yonn, epi fè l chita pou aprann se de. Jodi a, moun ineksperimente, moun ki pa konprann anyen nan anyen, yo remèt li peyi. Se nòmal pou sa rive. Jodi a, men koulèv sa tou. Mako, gen peyi ki te pi mal pase nou wi. Enben yo rive stabilize avèk yon batay politik. Ò, jodi a. Men e pa sa n ap fè la non. Jan n ap fè la, se konsa. E pa jan n ap fè. Non, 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 Marco. Non, non, Marco. Se yon mouvman n ap fè nou menm. Bon, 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 Wi. Bon, mwen, m tande w anpil. Wi. M tande w k ap goumen anpil depi sou Martelly. Wi. Diskou w gen la, ou te genyen l sou Martelly an 2012, an 2013, an 2014, an 2015. Dayè, diskou sa, ou tèlman te genyen l sa. E pa jodi a m genyen l. Non, anben, sa m di w, ou te toujou genyen l. Depi avan m te majistra. Vwala, ou te toujou gen diskou sa. W al nan eleksyon avè l. Ou fè pouvwa Préval la avè l. Ki te yon pouvwa plizoumwen stab, ou fè l avè l, ou rete. Ou pase peryòd Martelly a avèk menm diskou sa a. Ki sa k fè diskou sa a ou pa t bay li, ou pa t pwononse l, kontinye veyikile l, lè Martelly kite pouvwa 7 fevriye 2016, se sa? Martelly kite pouvwa 7 fevriye 2016, peyi a fè yon semèn san prezidan, Privè vin prezidan. Èske w te panse kòmsi se paske se ou ki ta pral prezidan, ou t ap gen yon bagèt majik pou t chanje tout bagay, ki fè ou pa t alimante diskou a lè sa a pou te di, ann fè eta jenero a, olye n fè, paske nou tout nèt t ap mande eleksyon, kraze eleksyon an, refè l. Poutèt kisa lè sa a nou pa t mande pou yo fè eta jenero, lè sa a nou pa t mande pou yo mete Aristide chita pou w te la tou, pou Martelly te la, pou Préval potko mouri, pou Préval te la, pou tout moun te la, pou n te pale peyi. Ou gen Préval te gen dwa pa t ko mouri ankò wi. Lè l te fin gad bagay sa a, l te gen dwa rete toujou. Poutèt kisa ou pa t mande l lè sa a? Kòmsi nou tout mande eleksyon, nou divize ankò, Jovenel Moïse bat nou byen bat, nou santi n jennen, nou tout di achte achte l pou li, men l bat nou vre, e l byen bat nou. Non. Kounye a la, kounye a, kòmsi nou te divize epi jodi a n ap mande pou Jovenel Moïse sa a ki fin bat nou nan eleksyon byen bat la, n ap mande pou l ale. Kijan nou santi nou kòmsi lè n ap fè yon manifestasyon kounye a nou toujou menm kote ankò? Kòmsi kan eleksyon an pral fini nou chak ap fè wout pa nou. Kan lòt nèg la pran pouvwa a, apre sa nou tout menm. Ban m di w, lè w al nan manifestasyon ou wè ou wè André Michel, ou wè yon seri de moun, kijan nou santi nou antre nou? Bèl bagay Marco. Marco, fòk Scoop fò l ban m kredi sa a. Ou sonje lè Privè m te di mwen se kou de kasasyon? M kwè men analis politik yo la, men enjenyè mizannòd nou la. Se Moïse. E pa sa m di w non, poukisa w pa t mande pou yo fè eta jenero a olye w te mande eleksyon? Ou poze m kesyon ban m reponn. Èske m pa t di se pou n ale dirèkteman vè kou de kasasyon? Oke? Nou te di nou prale dirèkteman vè kou de kasasyon. Sou Martelly, ou sonje Marco? Nou te di pa gen eleksyon ak Martelly. Pandan nou di pa gen eleksyon ak Martelly, gen yon pati ki te pami nou, li di li al enskri. Aprè m tande te gon lòt gwoup ki te konn reyini avèk nou anndan Mopod, yo di al enskri. E Mopod te di nou tou yo pa pral enskri. Gen yon seri de moun ki te anndan Mopod ki kwè al fè pati yo enskri. Finalman, nou reyini, mwen avèk Delpé, nou reyini nan madi, nou di nou pa pral nan eleksyon. Epi nan demen m tande, gon gwoup moun k al enskri Mopod. Koulye a, ou tande byen sa m te di wi, lè m te nan lakou bèk ki sou wout Frèlan. M te di pèp ayisyen an, jwèt lan gate. M te byen di wi. Koulye a, lè m te di jwèt lan gate, ou konn sa m te vle di? Pouvwa a pa ka renouvle tèt li. M te konnen byen Martelly pa ka pran eleksyon nan men nou. Dezyèmman, li pa ka mete yon moun tou prezidan. E m te si de sa. Ou konn kouman nou pran kou an? Se nòmal se batay politik. Lè Martelly konnen a pral renouvle tèt li avèk Jovenel, Martelly pral kite pouvwa a, m fè yon reyinyon. M di tout moun, ann poko pwopoze moun pou prezidan. Ann kite Martelly ale. Si Martelly la, li pral fè pati de negosyasyon yo. Ou wè si Martelly ale, nou te mete Martelly deyò avèk fraka. M ba w garanti t ap gen chanjman nan peyi an. Men sa k pase? Pandan reyinyon an fini, epi yon gwoup nèg pap desann anba, y al negosye afè yo, yo mete Privert, Privert, e! Pandan m ap pale avè w la. Ou di yon gwoup nèg, sa vle di nan nèg ki te avè w yo? Egzakteman. Ok. Ok. E ou mèt mande Privert. Oubyen ou mèt mande yon seri de senatè. Senatè Polycarpe te la, senatè Ricard te la, e senatè Nenel te la tou. Devan yo, m di depi nou pran Privert mesye. E nèg sa yo plis sanble avè w ke yo sanble a Jovenel. Ban m pale non. M di depi nou pran Privert, men sa k ap rive. M di Privert m konnen Privert. Privert vizaj li se moun pèp, men kè l avèk san l se kont pèp. Ou wè sa blan an fè avèk laboujwazi? Yo mete Privè. Yo di Privè, ou pa gen dwa mete on grenn wòch ni nan katye popilè yo, ni nan lòt vil yo. Dezyèmman, yo di Privè, ou gen gon seksyon politik ou gen pou kraze. Ou konn sa Privè fè? Privè reyini avèk 500 òganizasyon anndan Palè Nasyonal, epi l di si nou tout bezwen djòb, chèche wè Moyiz Janchal, chèche wè Pitit Desalin pou ban nou djòb. E men la m kwè m ap pale la si l vle mèt rele oubyen ekri Mako. Se sèl René Civil ki te kanpe pou l te di se pa vre. Jodi an Mako, nou konprann kòman nou pran kou yo, men se politik Mako. Lè w pran kou nan politik, oubyen bagay yo pase mal Mako, pa gen afè kanpe non. Ebyen w wè sa k rive la jodi an? E pa tout moun ini yo pou yo mennen yon batay. Sepandan Mako, gon bagay ki rele inite dans la diversité. M gen dwa ini avè w, men nou pa gen menm ideyoloji, men gon bagay ki ini nou. Jodi a Fon Petwo Karibe an, Jovenel Moïse, Mako, se li ki ini tout peyi an. An Mako, moun ap mouri, ou jwenn yon pouvwa ki pa ka bay menm paspò, ou gon pouvwa ki pa ka achte gaz, ou gon pouvwa ki fè yon bidjè, gen plis lajan pou achte machin, gen plis lajan pou peye moun ke lajan pou envesti anndan peyi a. Wi, men li gen 5 an e ou sot di la, e nou ki te divize tèt nou ki fè misye bat nou, e l bat nou byen bat. Pa gen divizyon, pa gen divizyon. Senatè, ou sot sou bagay ki trè enpòtan. Non, avanse, avanse, Mako, m pale avè w. Bon moun anndan CEP Mako di w te gen magouy nan eleksyon an Mako. E pa vre senatè. Tout moun konnen nèg la misye genyen nou. Kiyès? Misye byen genyen nou. Non Mako pa fè sa. Non ban m di w l byen genyen nou. Bon mwen di w sa. Non talè. Senatè w te di yon bagay talè. M ta non m ta renmen w Senatè m ta renmen w reprann li paske ou sot pale de unité dans la diversité. Si jodi an prezidan Jovenel Moïse wè pou l sove Ayiti fòk li fè apèl avèk Moïse Jean Charles pou vin ede l. Menm si nou pa nou pa nou pa gen menm ideyoloji, èske Moïse Jean Charles prè pou l vin ede prezidan Jovenel Moïse sove peyi Dayiti? Non, sa se yon lòt bagay. Jovenel Moïse gen yon pwoblèm. Li lou pa rapò anbasad ki te mete l yo. Li lou pa rapò bato diri, bato farin ki nan pye l yo. Non, e si l ta fè yon jan l sot Men non, li pa ka demake l de moun sa yo. Pou l vin pale avè w. Li pa kapab. Non men e si l ta fè l, ki pozisyon w? Answit, pa egzanp, 6, 7 jiyè, m p ap di ki moun ki te pale avè m. Ke entènasyonal, ke moun nasyonal, m p ap di sa nan radyo. Men anpil moun te pale avè m wi. M te di, nou menm ak Jovenel Moïse, se lejou e lanwi. Nou menm, sa ki pi meyè pou peyi an, fò Jovenel Moïse ale. E jodi an, nou deside pou Jovenel Moïse ale. Èske w konn poukisa? Se Ayiti k kraze, Mako. Ke mwen menm, ke ou menm. Lansanm analis avèk enjenyè mizannòm nou. Ou konn sa k rive la a? Gon silans la a. Gon pakèt moun k ap mouri ak grangou chak jou anndan peyi an wi. M konn gen grangou a wi. Men fò nou fòse gouvènman an pou l bay rezilta. Non! Ki gouvènman? Si Jovenel Moïse. E pou 5 an Jovenel la. Bon, bon, bon bagay, bon, bon bagay. E pou 5 an la. Se pou nou reziyen nou. E pou nou reziyen nou tann lè a rive pou misye ale. Ok, ok, ban m fè yon ti pale avè w. M te nan Sena Repiblik lan. Gen de dosye Martelly vin avè l. M oblije vote l wi. Men gen de dosye l vin avè l, m demaske l an patan. Poukisa si w konnen? Depi m wè se bagay pèsonèl, depi m wè se bagay moun pa, depi m wè se bagay ki kont peyi a, m voye l jete. Si Jovenel Moïse te fè yon seri de bon pa anndan peyi a, Moïse Jean Charles te ka vin la, chita pale nan kè Petyonvil pou m mande depa Jovenel Moïse? On si Jovenel Moïse te rezoud pwoblèm peyizan Latibonit, te rezoud pwoblèm moun geto, te di lè w kandida pou prezidan e paske w gen repondong pou rezoud pwoblèm peyi a wi. Prezidan pa plenyen. On pral pran pwomès nan men w prezidan, goud ap Mako! Nou sòti 62 goud, men 73 goud jodi a wi. Senatè ou ta byen pase depi talè men gen kote m rive pa swiv ou non paske èske si w te prezidan ou menm pou 5 an onètman di nasyon an si w t ap aksepte yo di w pou ki demisyone pou ale. Si w prezidan ou pa ka delivre machandiz lan, ou pa gen lòt chwa. Konstitisyon an li menm li pale, fò nou revandike dwa nou an sou baz konstitisyon epi tout moun kwaze bra, fon kout fil pou mwen, scoop. Rele yon moun ki nan anbasad yo, yo gen 6 mwa pa touche. Rele yon majistra pou mwen pandan majistra yo ekri pou mwen. Majistra yo gen 7 mwa pa ka touche, alò se fò yo k ap leve fatra, yo k ap leve chen mouri. Yo gen 6 mwa yo pa peye yo. Men se pa premyè fwa pwoblèm sa yo poze nan peyi an. Non, se pou la premyè. Depi sou Preval, tande, tande. Depi lè w te majistra te toujou gen lòt pwoblèm. Èske sa te vle di, ann pran egzanp, ou te majistra 3 fwa Milo. Wi. Ou senatè. Ya. Èske ou te toujou. delivre machandiz la, pa gen de moman ou rankontre avèk difikilte, èske se demisyone ou menm ou te demisyone? O pwen ke gon ane yo te di Sena a pa pwodiktif, lè sa w te ladan l, e Sena a vre pa janm pwodiktif. Èske w te demisyone? Èske yo te mande pou nou ale? M sonje lè Martelly pral pwolonje manda nou, epi m rive yon kote m di mwen, m p ap fè yon jou anplis, yon jou an mwens. M remèt tout materye, lè moun ap di se manti, m ale nan Sena m remèt tout materyèl, epi lè moman an rive, m al fè wout mwen. Tande byen Marco. Nou konn sa k rive la a? Se pa yon pwoblèm pèsonèl avèk Jovenel Moïse non. Marco m p ap kite. Scoop! San w pa rele yon majistra kominal oubyen yon kazèk nan seksyon kominal pou poze yo kesyon èske yo gen 6 mwa pou yo pa peye yo. M p ap sòti la san m pa jwenn yon moun k ap travay nan konsila oubyen anbasad pou yo pa di gen 4 mwa, gen 5 mwa yo pa peye yo. M p ap sòti la kite radyo an san pa gen moun ki rele pou yo di wi depi 6 mwa, depi 4 mwa yo depoze, yo fè demann paspò, yo pa ka ba yo paspò a. Moun k ap vann gaz yo, men Total fèmen pòt l ale wi. Total fèmen pòt li l ale. Non, e pa sèlman isit. Yo kite lòt peyi tou. Non, men yo ka gen lòt pwojè. Non, yo pa t ap kite isit. E pa pou sa. Non, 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 tande byen. Yo kite lòt kote tou. Non, non, te gen gwo diskisyon. Yo ka pral envesti nan lòt sektè. Depi lè yo te fè manda pou yo an, gen de kote m ale m wè Total. Non, yo kite lòt peyi. Yo kite lòt peyi tou. Non, gen de kote m ale m wè Total. Sa vle di depi lè te gen konfli an, moun sa yo te rele. Gen lòt ankò ki vle ale. Sa vle di kisa Marco? Si Jovenel Moïse, li te kreye 2 pousan oubyen 3 pousan nan kondisyon pou peyi a te gen yon ti espwa, ou te ka atake Jovenel Moïse. Bon, m chita la, nan kè Petyonvil, pou m mande Jovenel Moïse pou l pati. Se paske pouvwa a li menm. M ta swete Marco, Marco, rele kameramann ki t al avè nou Ench yè la. Paske gen plizyè milye moun. M di bon, nou pral wè yon bagay. M di tout moun ki ta swete Jovenel Moïse rete, leve men. Pa gen yon grenn moun ki leve men. M di tout moun ki ta renmen Jovenel Moïse kite peyi an. Pa gen yon grenn moun ki pa leve men. Tout moun leve men. Sa se yon siy. Answit, Jovenel. Men senatè, atansyon. Èske, onètman, èske ou panse ke se Moïse Jean Charles, se lopozisyon ki ap jete Jovenel Moïse malgre sitiyasyon peyi an, oubyen prezidan Jovenel Moïse k ap jete tèt li, sa vle di k ap bay tèt li gòl ak men? Di nasyon, èske w panse se nou menm, lefètke nou mande pou l ale ki fè l prale, oubyen li menm k ap jete tèt li? Nasyon an, si Jovenel Moïse te fè travay li byen, Moïse Jean Charles pa t ka pale anndan peyi an. Ebyen se paske Jovenel Moïse li menm k ap fè, k ap jete tèt li, l ap fè yon otokou pa rapò konpòteman l, pa rapò jan l jere peyi an. Pa gon moun ki fè Jovenel Moïse konfyans anndan peyi an non. Bon tande, on nèg k al Gwo Mòn, on ti sekous ki genyen, tout moun kouri kite l, li kanpe pou kò l, ou wè nèg sa, ou pa wè se tout moun ki abandone Jovenel Moïse? Rele on moun nan Palè Nasyonal pou konnen si yo konfòtab. Senatè. Tout moun jodi an anba kou, paske peyi an kraze. Senatè Moïse, e w ap remake ke m pran pil tan, m ap tande paske m plis renmen tande ke m pale. E nan entèvansyon w yo, ou fè referans a sa k te pase aprè depa prezidan Martelly, pou di ke ou te di moun yo, alò les acteurs politiques, si genyen yon referans, yon rekou, se la Cour de cassation. E sa vle di pou ou menm, nan vizyon w des choses, donk se la Cour de cassation ki ta kab pèmèt ke, ebyen, kondisyon moun yo, e kondisyon sosyo-ekonomik moun yo chanje. Alòske m pa kwè ke m twonpe mwen. An 91, e le prezidan Aristide, li viktim de yon koudeta, yo te fè, donk yo te ale nan la Cour de cassation. E istwa pwouve l, pa gen anyen an tèm de pwojè de sosyete ki te planifye, ki ka pèmèt ke moun yo nan sa yo ye la, yo te sòti ladan l. An 2004, menm prezidan Aristide la, li viktim de yon koudeta. Pa egzanp, menm jan ou t ap, anpil lidè akote, menm jan tankou w la, ap fè apèl a la popilasyon pou di ke fò yo mobilize pou yo voye Jovenel ale, se te konsa l te ye sou Aristide. Men, se te la Cour de cassation, anyen pa fèt reyèlman pou chanje kondisyon vi moun yo. Èske ou menm jodi a, nou ta renmen ke nan mikwoskop la jodi a, ou di nasyon an, men kisa ou gen kòm plan kòm 1, 2, 3, 4. Si Jovenel ale demen la, ebyen tout bagay pral chanje. Piske gon bagay moun konnen kòm reyalite. Gon bagay Marco t ap di la. Li di ke gon pakèt moun jodi a la, ou te pale de unité dans la diversité. Gon pakèt moun ki vin bò kote w, sa vle di ki nan mouvman tou pou di y ap mande kòb Petro Caribe. Men li klè nou konnen se ipokrizi. Paske chak moun ap tire fisèl la sou yo. Senatè Moïse Jean Charles di bon e mwen k kapab. André Michel di e mwen k kapab. Lòt di se mwen k kapab, sa vle di chak se enterè pèsonèl. Nou ta vle ke ou klè pou nasyon an konprann la, si Jovenel ale demen, gon plan de sauvetage national. Se sa Marquis Jean. Sèl bagay, mwen m pa gen enterè pèsonèl. Lè m te nan eleksyon, yo te envite nou 5 Washington. Yo envite Maryse, yo envite Jude, yo envite Jovenel, yo envite Sean, yo envite m. Mwen m te di m pa pwale. Sandra Honoré rele m avan rezilta eleksyon, m di Sandra m pap pale avè w. Reyinyon ki t ap fèt ankò nan Oasis avèk Linyon Ekonomik Ewopeyèn, m di mwen m pa prale avèk kandida, nou 5 kandida. M te di m pa prale. Sa vle di, m te di se nasyon ayisyèn ki pou vote w, li ba w pouvwa lè sa w gen yon pouvwa ki gen ase lejitimite. Jodi a pa konpare sa k te pase sou prezidan Aristide avèk Jovenel Moïse. Prezidan Aristide se te laboujwazi, yon sektè nan entènasyonal la ki pa t dakò avè l pa rapò a yon seri de vizyon, yo bay koudeta. M pa pale w de dezyèm Aristide, dezyèm vèsyon non, m ap pale w de premyè vèsyon. Answit, jodi a, moun ki t ap mennen mouvman yo nan lari a, se te laboujwazi. Se APèd ki te di li gen yon kontra sosyal. Kote kontra sosyal la, se dwàn. Kote kontra sosyal la, APèd la, se ministè ekonomi. Kote kontra sosyal, nouvo kontra sosyal APèd la, se te pran tè peyizan. Nou, Moïse Jean Charles, yon lidè de goch, ki nou menm nou enpoze nou nan rejyon an, kòm yon moun ki konprann byen politik, jodi a lemonn antye gen respè pou nou, m pa ta ka vin nan bagay meli melo. Moun k ap fè meli melo sa se yo. Men nou menm jodi a, mouvman ki gen la a, se pa nenpòt moun k ap mennen l non. Nou ka pran kou nan wout, men n ap rive avè mouvman kanmenm kote n vle ale a. E m ba w garanti, chanjman peyi Dayiti la fèt. Ou ka doute. Pa bliye non. Pawòl n ap pale la yo, se pa pawòl jodi a ki gen 5 an. Se yon pawòl ki gen 28 an m ap pale wi. Answit, jodi a, ou pa wè mwen m ta pral nan eleksyon? Kisa m te fè? M fè pwogram ba nasyon an, m ale yon pakèt kote. Avan m al nan eleksyon, m di yon seri de prezidan, bon, m vin wè w la, m pa vin chache kòb nan men w. Men ki fòm de koperasyon nou pral fè. Hugo pa gen diri. Ban m kòb m ap fè diri, men lè m fè diri a m ap vann ou li. Sa se, m pa konn si w konprann. Senatè, yon ti jan plis klè, plis klè. Kesyon m nan, èske si Jovenel ale demen la, ki plan de sauvetage national ou gen pou peyi a? E lòt bagay, pa egzanp, ou santre deba sou, alò lè m di ou santre deba sou, ou di senatè Moïse Jean Charles, li menm li konn, li konn tèt li. Men, gon lòt bagay, senatè, ou panse, ou menm sèl, èske ou panse. Menm sèl sa kap di yon asosyasyon, yon reyinyon, konprann, fidèl tout aktè nan lavi nasyonal la, èske ou panse ou menm ka fè sa ou gen nan tèt ou la? Ou panse jodi an, Moïse Jean pou kò l te ka mennen yon batay konsa? Ou panse jodi an m ka pote mouvman Desalin nan pou kò m? Gen de moun ki pale anndan peyi a, men gen de moun ki pa pale, men ki la k ap travay. Jodi an, Ayiti rive nan yon nivo ke tout moun vle chanjman. Ke moun ki nan dyaspora. Ban m pale avè w. Lè m ap sòti, swa gen yon delegasyon m ap pale avè l. E pa tout moun nan dyaspora ki fè tout bagay pou nou. E pa gen de moun nan, sa di gen moun ki dakò ak chanjman. Gen moun ki jodi a k ap travay. Gen yon pakèt pwofesè. Gen yon pakèt moun anndan inivèsite yo ki nan mouvman k ap travay. Yo pa parèt tèt yo, men yo la, yo pa fè bri. Ou ka plis vle ou vle tande yon moun k ap fè bri fè yon betiz anndan peyi a. Ayiti gen moun serye toujou wi. Jodi a, kisa bagay la ye? Jan w di kesyon an, te pa Jovenel Moïse, yo te fè l deja. Sa n rele jirispridans, ou ta dwe ale nan palman, Jovenel pa gen katran. Si pa gen katran, ou ta dwe pran premye minis an. Ou pran se an, se yon kontinite de Jovenel. Ou pa ka pran l. oblije fè sa ki te fèt deja anndan peyi an nan kou de kasasyon. W ap chwazi yon premye minis nan sektè k ap goumen anndan peyi an, yon moun ki fyab, ki gen konfyans popilasyon an. Aprè, ou kreye eta jenero a, eta jenero an, eta jenero a, se li ki pral rezoud tout pwoblèm. Wòl dyaspora nan devlòpman peyi an, wòl klas mwayèn nan, wòl bank yo, desantralizasyon, lame, konstitisyon, konsèy elektoral pèmanan, repanse lekòl nou an. Tankou lekòl sa ki la a, m di l nan pwogram mwen, m pa bezwen lekòl sa a. On lekòl nou bezwen ki chita sou lasyans, lateknoloji e lendistri. Answit, kesyon tranblemanndetè, fò w pran desizyon pou fè lòt vil, fò w fè on dezyèm Pòtoprens, fò w fè on dezyèm Okap Ayisyen, fò w fè on twazyèm, on dezyèm Gonayiv. Kesyon plan dibènizasyon, tout bagay sa yo, nou prevwa yo nan pwogram nou. Sepandan, yon moun ki monte sou pouvwa kounye a, nou pa mande l fè wout. Yon moun ki monte kounye a, e pa wout nou mande l fè non. Nou mande l pou l soulaje mizè grangou pèp la. Vin avèk 7 oubyen 8 ministè. Ou pa bezwen 19 ministè, 3 ministè pòtfè. Ou pa bezwen sa yo. Ou pa bezwen yon pakèt sekretè deta. Ou pa bezwen sa yo. Sa se la nou vle ale. Epi tou, jwe wòl dyaspora a, epi arete moun. Pa arete kou mete nan prizon non. Moun yo pa pral arete pou y al nan prizon fon Petro Caribe an. Epi yo fè 10 an prizon nou lage yo. Non! Y ap remèt lajan an yo pran an avan menm y al nan prizon. Senatè. Kanpàn, kanpàn, yon dènyè kesyon. Senatè, e kiyès, e si Jovenel al demen la, kiyès moun pitit Desalin ap bay pou al nan tèt peyi a? Ok. Nou fè reyinyon sou sa deja. Menm talè a menm sot nan yon reyinyon. N ap konsète, e nou deja konsète, otomatikman Jovenel Moïse tonbe, nou menm, n ap kontinye kenbe lari an jiskaske lansanm fòs politik anndan peyi an, lansanm aktè diferan sektè yo enpoze moun ke yo deside an, ke pou premye, ke pou prezidan, ke pou premye minis. Sepandan, sa ki pou tout pèp la nèt, se eta jeneral pou n al chanje Ayiti. E si l pa gen menm ideyoloji avè w? Si yo ta enpoze yon moun ki pa gen menm ideyoloji avè w? Moun sa a, l ap pral gen yon fèy de wout. Moun sa a ap gen yon fèy de wout ke n ap bay, ke n ap siyen ansanm avè l, e se otomatikman fèy de wout sa a li egziste, ki pou di men sa pou fè a kou tèm, a lon tèm e a mwayen tèm. Men nou menm, n ap pral kontinye goumen pou eta jenero a. Mwen se eta jenero a m bezwen anndan peyi a. Wè m poko bezwen eleksyon. M poko bezwen eleksyon ditou e m sot nan yon reyinyon la a, nou tout nou dakò poko ap gen eleksyon nan peyi a. Senatè, ann konkli pou nasyon an, piske se toujou yon plezi pou nou resevwa w nan mikwo Scoop FM. Mèsi. E donk nou menm se sèlman remèsye w e swete ke nou regenyen w ankò nan mikwo Scoop FM. Men fè yon konklizyon piske m konnen ke w toujou gen yon ti konklizyon pou fè ak nasyon an. Mèsi. M vrèman kontan envitasyon an. E fò m konn tande w anpil tou. Kanpàn, kanpàn, kanpàn. M konnen, oh. Nou nan kanpàn nan. Oh, a monchè. Finalman, se sèl, m tande non an lòt jou men m pa kenbe non an. Se Val, nèg Sen Michèl. Val. Oh! Sen Michèl de Latalay, moun yo renmen m la anpil. Yo te vote anpil pou mwen. Se la m te ouvè kanpay mwen tou, paske gen yon vale tè la a, m te kwè tè sa a, atravè li, nou ka relanse pwodiksyon nasyonal anndan peyi a. Mwen konnen sa. Ok, se pou sa. M vin la a pou m di klas mwayèn, chofè taksi, dyaspora, nou tout anndan peyi a nou an danje. Gon pouvwa ki pa ka bay rezilta. Gon pouvwa, se vre, kèlkanswa volonte Jovenel Moïse, men l pri. Swa depi nan kanpay li te pran twòp angajman. Jodi a m vin la a, m vin la pou majistra k pa ka touche depi 7 mwa. M vin la pou paran k ta dwe voye timoun lekòl men ki pa kapab. M vin la pou moun k ap travay nan anbasad yo. M vin la pou pwofesè sougo yo ki yo menm y ap rele anmwe, yo pa vle peye yo. M vin la pou chofè taksi yo, m vin la pou timoun lekòl yo, m vin la pou peyizan Latibonit, peyizan nan tout peyi an ki ozabra. Èske nou konnen jodi a gen moun k ap pase 2 jou, 3 jou ki pa ka manje, k ap mò avèk grangou? M vin la pou moun ki depoze oubyen ki fè demann paspò, yo pa ka jwenn li depi 4 mwa, depi 5 mwa. M vin la pou Ayiti ki plonje, paske de jou an jou dola ap monte nan deng nou. Pèp ayisyen, toutan dola ap monte, se nan grangou n ap ye. M vin la pou klas mwayèn, m vin la pou tout moun an jeneral anndan peyi an, paske yo tout pa ka vin la, m vin pale pou yo. M vin la pou menm sekirite ki dèyè do Jovenel k ap plenyen. M vin la pou lapolis nasyonal ke yo kite yon seri de komisè polis, ke yo pa pentire yo, se rat k ap monte sou yo, pa menm gen kote pou yo dòmi. Lè yo malad, yo mèt nan bout kwen peyi a, Lèziwa, Anzèno, fò yo pran machin pou yo vin isi nan doktè. Paske lapolis nasyonal jodi a, ministè finans bloke tout kòb ki te ka avan bay lapolis avantaj pou yo travay. Paske Jovenel Moïse pa dakò, li gen divizyon avèk direktè polis ki la a. M vin la a pou tout moun k ap tande m la yo, ki nan tout geto, ki fatige, ki bouke. Tonnè kraze m. M ap mande lè yon moun ap viv Site Solèy, Bèlè, Site Lèsko, kòman l fè l manje? Si moun nan deyò, m kwè l ka pran raje l manje. Men lè moun nan nan kapital la, lè moun nan nan vil Kap Ayisyen, Gonayiv, kòman yo fè manje Letènèl? Dyaspora bouke! M vin la pou dyaspora. Paske anpil fwa vle vin devlope peyi Ayiti, yo vle vin envèsti, yo bloke yo ladwàn. M vin la tout klas mwayèn ki gen biznis, k ap vin avèk diri, k ap vin avèk fè, k ap vin avèk nenpòt ki bagay, yo bloke yo ladwàn paske yo pa vle konpetisyon. M vin la pou mache, mache tèt bèf, mache taba, ke gran nèg brile paske yo pa vle konpetisyon anndan peyi an, paske moun k ap vann nan tèt bèf oubyen mache taba, yo vann twò bon mache. Jodi a m vin la pou tout moun ki pa ka pale men k ap soufri anndan peyi an. M sèmante ke Ayiti ap libere. Men se pa yon lòt revolisyon politik ki pral fèt. Sèt fwa si se yon revolisyon sosyal, ekonomik pou n fini avèk Leta Bwaye, Leta Petyon, Leta okipasyon 1915 lan, pou n fini avèk Leta Desalin nan, avèk drapo nwa e wouj lan. Ke Bondye beni tout moun anndan peyi a. M ale. Mèsi anpil, Lyetnan Kabann nan. Bonswa lavil.